Mesye, lontan n te konn gen plis zanmi k avè nou la ap pran plezi, mesye. Nou konn gen nenpòt 10 nèg la, n ap bwè, n ap pran plezi, n ap ranse, n ap fè blag. Men moman jodi a la, frè m, nou pran bal wi, menn. Kòman sa? E kowona sa menn k ap ravaje moun, fè zanmi prèske pa vin kay zanmi, menn. Dèfwa, nou de nèg menn ki chita ap bwè, menn, e lontan. Kowona pa egziste non menn. Ou genlè fou menn. Ki bagay kowona sa? Ay Dezo. Yo. Esplike misye. Ou wè demen, depi l fè 7 è tapan, nou gen randevou patnè m. M pa bezwen di w anyen ankò. Yo, ou konnen deja menn. So, kowona pa ka kanpe aktivite yo menn, ou konprann? N ap kontinye frape, n ap kontinye bouje. Rete la, fèmen kò w. Ah map veye kowona, map veye kowona, wè lè w ap sere kò w pou kowona, e lè sa li pase pran w. Ou wè mwen menm kòman m ye, m nan wout sa, m wè kowona ap vini, m janbe lòt bò. Ou konprann, m ap fè trip yo. Trip yo pa ka kanpe monchè. H2O vle dwèt wi frè m. Lavi miyò mil fwa pase byen bas. Ou wè m gon ti dam m te tèlman bay menn, m toujou ap met may avè l menn. Menm si yon dam m te tèlman renmen menn, menm si l ta rele m moman jodi a la di l ap vin lakay mwen la, m ap oblije di l li mèt rete menn. Pase m p ap mouri pou pèseswa nan moman an la tande frè. Misye gen lòm fidèl sou tè a toujou tande. W ap sove. Mèsi wi. Mèsi ton Romeo. Moun pou m jwenn pou m renmen k pou di l ap vin kote m nan moman la pou m asepte l la m poko wè l. Ayiti m ap ba w lanmen ou pa pran l tou pè. Baz, envite m pwoblèm tande frè. Frè Jimmy. Frè Jimmy. Men maestro a pa, men maestro a pa pran nan men nan menm non frè m. Okipe l monchè, nenpòt w ap frape. Yow! Kiyès sa? Maestro, lotrejou mennaje m fè 15 jou li pa tcheke m frè m. M ap mache nan lari a m ap joure. Pa okipe l. Kote m ka rete nan je kwazandye a frè m? Altezo, Frè Jimmy, mennaj mwen vin kote m la, mennaj mwen vin kote m, mesye m pa konnen. Kay la se yon sèl pòt li genyen mesye, la se bòt nou wè kòman nou ka gaye kò nou mesye, mennaj mwen vin kote m. Kòman sa kisa nou fèmen? M pa konnen, kay la se yon sèl pòt li genyen, degaje nou se anba tab la n ap antre anba tab la. Sa ap di la, misye pa respekte vizaj yon moun non mesye. Kòman sa? Kòman pou n antre anba tab la menn? Bon talè si w t ap di w pa nan koze yon moun nan karantèn nan menn. Baz, bliye bagay talè a tou mesye degaje nou la se bòt nou. Monchè antouka menn, deja se li ke nan m pap ka kite l pou ou menn. Men frè m. Mesye pa fè bri, mesye pa fè bri, degaje nou. Ou fè byen ande frè m, w ap jwenn mwen ankò menn. Ann ale papa. W ap jwenn mwen ankò ande menn. Pase. Oh cheri, m te tèlman anvi w bebe. Wouch. Wouch, menm men w m pa gentan voye w lave non chouchou. E vre. Waw. Kòman w ye menm? Mwen byen cheri. M wè m pa tande w e sa k fè m vin la wi. Mwen la cheri m la. M te tèlman ap panse avè w la. M pral byen pase. E vre. Si w wè sa, m gen règ mwen wi. Oh, kòman sa cheri? Gen règ mwen cheri. Ou gen règ ou epi w vin la, met w deyò. Pa gen istwa.